gen de atis, yo mèt mouri e pa mwen. E m serye sa m di a. Gen de nèg yo mèt fè sa yo vle m pap janm pale avè yo nan vi m. Paske twa ka nèg ki t ap fè sa yo, nèg yo t ap defann kan yo a enterè pa yo. Gen de atis, lè yo te nan pwoblèm, premye moun ki te la pou yo e te mwen, ki te pran yo tankou frè m. Ke yo fè yon sèl kolòn nan bouda m nèt. Rele m ti visye, san kolòn, san karaktè, ke m dis, ke m dat. Sa se yon bagay m ap rantre nan sèkèy mwen, m p ap janm bliye l pou Bicha. Yo mande Bicha poukisa l pa t nan Marche des artistes la. Bicha di, se paske yo te mande m kot kòb la sòti, m te di m pa konnen. Bro, ou wè sa? Ou wè frap sa? Ou wè frap sa, bro? Ou wè lè m pran frap sa, madanm mwen vire gade m, pitit mwen vire gade m, Ayinou vire gade m, Ayinou di m, papa, men, Bicha, se pa ton ami, Bicha est avec nous chaque jour, pourquoi Bicha fait ça? Sa se sa pitit gason m te di m. Poukisa Bicha fè nou sa? Gen de atis ki monte sou entènèt la k ap sal mwen 24 sou 24. Manman m, manman m ki fè m, manman m vire gade m, manman m di m kèt. Sa m tande a e sa kòmsi moun mwen wè a la a kòmsi moun k ap di sa yo se sa. Ann lapriyè.